Bonjou, bonswa tout moun, sa va depann a ki lè nou pral gade ti videyo sa. Enben, pou moun k ap soufri sik yo, maladi sik yo, mwen vini avèk 3 resèt pou nou. Nan premye resèt la, n ap pran yon tas kafe, epi amè, epi n ap ajoute yon ti kiyè poud kanèl ladan l. N ap fè sa chak maten, si nou se moun ki renmen bwè kafe. Si nou pa renmen bwè kafe, nan yon tas dlo, w ap ajoute 2 ti kiyè poud kanèl, w ap fè sa maten, lè w fèk leve, epi leswa avan w dòmi. E trè efikas pou moun ki soufri a maladi sik e pou moun k ap pede leve pipi san kanpe. Sa ap ede w anpil. Si w pa ka fè youn nan resèt sa yo, gen dwa pran yon militon, ou graje militon w, ou blende l, epi ou pije yon sitwon, mete ladan li, ou bwè yon vè ji ladan li chak maten. Sa ap ede w konbat anpil avèk maladi sik. E yon moun ki soufri maladi sik tou, e ankouraje fè spò. Menm si se anndan lakay ou, ankouraje fè spò, ou gen dwa al fè ti kouri, ou fè ti egzèsis, ou pa ka kouri, ou ka mache rapid. Ou fè 30 minit ap mache rapid chak jou, sa ap ede w nan kesyon maladi sik, l ap ede w nan strès, w ap dòmi pi byen, w ap dòmi pi fasil pito. Ankouraje fè spò, sa trè trè enpòtan pou ede nou konbat kèlkeswa tip maladi ke n ap genyen an. Pa bliye lè n ap bwè kafe a, pa mete sik ladan l, sèlman ajoute poud kanèl. Pa bliye like, pa bliye abòne, pa bliye kite yon kòmantè. N ap wè nan pwochen.